mes amours, kòman nou ye guys, kòman nou ye? Se Leisha. Jodi a mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou guys, ok? Kòm nou deja tit videyo a guys, ebyen se resèt pou dlo diri an, kòm m t ap di konsa ke kòman mwen fè li pou m mete nan rens lan, e pou cheve Alisha tou, ebyen mwen pote resèt lan pou nou jodi a guys, ok? So m ap vide diri sa, mwen use diri sa, men mwen gen lòt diri chela tou, men mwen use sa, ok? Mwen gen pou mwen fè yon lwil diri pou nou, men se avèk diri chela m ap fè li. Men sa se resèt pou dlo diri an guys, ok? La mwen menm, mwen mete kantite diri sa. Bref, ou menm, si ke w pa bezwen anpil, koz m ap fè li an 2 pati. E kidonk, si ke w pa bezwen anpil, pa mete anpil diri. Koz lè diri an bouyi l kòmanse pat, l ap vin ba ou anpil, anpil, anpil diri. Ok guys, so, la nou wè kan nou wè sa ke mwen mete an guys, mwen prale pran. M prale lave diri an guys. So pa bliye pou nou like, pa bliye pou kòmante, pa bliye pou share li pou mwen guys. So pa bliye pou abòne. So abòne nan fanmi an, gade yon 2 3 video si ke w renmen fanmi an pou abòne. Lè w fin abòne guys, so gon ti klòch pa anba. Peze li beng, beng, beng pou pa janm, janm, janm rate chak video ke mwen pral poste pou nou ankò. Ok guys, so la mwen pral lave diri an paske nou konnen deja diri an li sal ok. Diri an sal. Mwen konn wè gen de seri de blan k ap fè manje ki pa lave diri an, ki di w diri an pwòp, ok. Brèf, se pa vre, ok. Paske kote diri an sòti an, ou pa wè kòman ke moun yo t ap fabrike li, e nan aparèy ke li pase yo tou, èske yo te sterilize, èske yo bagay, so diri pa janm, pa janm, ok, ou sipoze lave diri, ok. Moun k ap bay yo a, kòman men yo te ye, brèf, nou menm ke nou konnen se konpayi y ap toujou bay, men moun yo ap toujou fè de seri malpwòpte nan bagay yo, ok. So, m ap pran san m kapab byen lave, m pral retire tout salte nèt li genyen guys, epi mwen pral itilize bokal ke nou te wè m kapab mete li tranpe, ok guys. So, m ap use bokal sa. E pou moun ki fèk nan fanmi an guys, mwen gen yon bèl ti pitit fi ki rele Alisha Lynn. Mwen toujou fè swen cheve pou li, kidonk, sa se yon resèt pou dlo, ou kapab mete li nan rens ke w ap bagay cheve timoun nan ke mwen menm mwen fè li, mwen jwenn rezilta pou cheve pitit mwen, epi m di a bon mwen share li ansanm avèk nou, ok? Li vrèman, vrèman kòmsi bay yon bon, yon bon, yon bon rezilta guys, ok? La mwen fini, n ap wè li nan po sa, li te nan kòmsi nan vè zòn 8 è di maten, 9 è konsa, brèf mwen mete li tranpe la. Brèf, chak moun fè dlo diri yo yon fason, pou pa di konsa ke se pa konsa yo fè l, se pa dis, se pa dat. So, m konnen gen anpil moun, men kòman yo ye, moun nan pa konn fè yon bagay ou menm ou fè l yon fason, li vin kritike w, ok? Brèf, pa bliye guys, pou n al swiv mwen sou Facebook, TikTok, Instagram, toujou menm non an, Leisha François, ok? M ap bouyi li nan sa guys, men lè w ap bouyi li nan sa, make sure ke li pa gen yon gwo dife anba l, ok? La, li fè tout tan sa li t ap tranpe, men kòman li ye, mwen mete 2 grenn lay. Brèf, gen moun lè y ap fè li ki mete po zoranj, ki mete lòt bagay ladan l tou ki bon pou cheve, ok? Lè nou wè yon moun fè yon tretman pou yon cheve, si moun nan use yon lwil doliv, se pa kòmsi se lwil la pou w use tou, ok? Ou kapab use yon lòt lwil, ok? Mwen genyen womaren sa tou, n ap wè kòmsi kisa ke mwen ap fè ansanm avèk li. Brèf, m sonje lontan, guys, nou konn ap pran swen cheve natirèl, nou konn ap fè ki bann bon swen. Brèf, kounya, mwen plis pran swen cheve Alisha ke cheve pa m, koz mwen di nou sa deja ke m pa vrèman renmen cheve natirèl kòmsi yo twò rèd, m pa vrèman renmen yo, ok. Se yon mat ke m te genyen tou, men m p ap use mat lan jodi a, men mat lan m konn plis use li pou mwen, guys, ok. La mwen mete diri an pou li bouyi avèk yon ti kral dife pa anba l, paske si ke mwen monte volim dife an, li ap kòmsi brile. Ok, lè nou wè yon moun fè yon resèt pou nou, moun nan use yon lwil maskreti, use yon lwil ki bon pou cheve pa w ou menm, ok? La, dlo diri an fini, sa ke mwen pral fè, e li pa, m pa kòmsi kite li bouyi, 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 kòmsi pou li twò kole, men n ap wè aprè kòman ke m pral fè li, ok? La mwen pran yon paswa, mwen koule li, epi men diri an ki rete an, m pral pran yon kantite nan diri an, m pral mete li nan menm sa ke l t ap bouyi an, kounye a m pral prepare sa ke m pral mete nan aprè shanpwen an, ok, ki se rens lan, ok. La nou wè, mwen toujou kite 2 grenn lay yo ladan l, epi non sèlman li rann cheve an vrèman, cheve an di tou, ok. M ap vide dlo diri an nan bokal sa, nou wè an, paske se ladan l ke m pral mete fèy womaren mwen an ke nou te wè an, guys, ok. Sa, lè mwen fè li, mwen toujou make sure ke nenpòt fèy ke ou achte, ou sipoze lave l, ok. Mwen lave li avan, kounye a kòm dlo sa deja cho, mwen kite nan bokal lan, ki pral kòmsi, aprè sa m ap bouche li, pou l kapab, l ap fè yon bon, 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 bon tan ladan li, guys. So, m gen mwen fè yon lwil womaren tou, n ap gentan wè. Paske lwil, m vrèman renmen pran sant lwil womaren an tou. Epi m ap bouche li, guys, so nou konnen li deja cho, l ap bagay fèy yo, e li nan po an la, l ap fè nenpòt. yon bon tan, ok, kou li frèt, m ap mete li nan yon espas nan frijidè mwen an, paske si ke mwen mete li pa deyò, li pral kòmsi bay yon vye sant, men lè li nan frijidè a, guys, so, li p ap bay vye sant, ok. Kounye a, guys, m pral wè kòmsi kòman ke m pral bagay dlo pou mwen mete nan aprè shanpwen an, guys, ok. Diri sa, m kite li byen, byen bouyi pou l kapab lage, tankou m ta di nou se te yon rens li te, ok. Brèf, pa bliye anote chak moun fè dlo diri l yon fason li wè ki fè li byen. Ok, pa bliye sa. Ok, la mwen koule li nan yon vè pou nou te kapab wè kòman dlo diri a ye. Pandan ke m ap ba li a, mwen byen, byen, byen sekwe li tou, ok, pou kòmsi kapab yon ti jan pi kole. Mwen gen yon zanmi mwen ki gen yon chèn YouTube ki rele Katy Boko, li fè resèt pou cheve natirèl. Ou menm ki bezwen jere cheve natirèl ou, ale sou Katy Boko sou YouTube lan. Li pote anpil, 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 anpil bon swen pou cheve, ok. Nou wè kòman dlo diri, li tankou se te yon rens ke l te ye. Mwen koule li plizyè fwa, m ka brase tout, tout, kòmsi tout kras diri an. Epi, nou wè men li, nou wè n ap wè li diferan ke bokal lan ki pa dèyè an, guys, ok. Katy Boko, guys, li te di konsa ke ou kapab fè li tou kòmsi ou just mete diri a tranpe. Epi apre kou l byen tranpe, apre sa, ou blende li. Brèf, m gen pou mwen eseye sa wi, men mwen fè li kon jan ke mwen konn fè l pou nou deja. Men ale abòne avèk Katy Boko guys, so nou p ap regrèt dèske nou te abòne ansanm avèk li. Pote anpil, anpil, anpil bon swen pou cheve, n ap vrèman apresye kontni li an. Ok guys, so la mwen fin mete li nan po sa, se po sa mwen use this paske ou pa sipoze mete tout rens lan, kòmsi dlo diri a nan tout rens ke ou gen. Paske dlo diri an, li lè l kòmanse fè yon bon, yon bon, yon bon tan, li gen dwa kòmanse vin bay yon ti sant pa twòp, twòp, twòp. Brèf, mete li kòmsi mwen mete li nan yon kantite rens pou yon semèn oubyen kèlke jou, oubyen 15 jou konsa, ok? Gade pou nou wè, la men po an, n ap wè po an ki yon koulè, n ap wè sa, li yon koulè, n ap wè kòman ki ti rès ki nan vè a, li yon koulè, guys. Ok, kounye a la dlo a gentan frèt li menm, kidonk li prèske blan, m ka mete li nan frijidè, guys. Ok, m ap montre nou kòman li ye, a tout po a, po a pa t vrèman genyen, pa t vrèman kòmsi genyen rens, n ap wè kòman ke li parèt, li byen kole, guys, ok. Nou konnen dlo diri, tank li kòm l ap rete, se tank l ap vin yon ti jan pi epè. La m ap mete rens mwen an ladan li, m ap mete yon bon kantite rens, n ap wè kòm ke m pa mete tout dlo diri a, ok. Sa ki pi enpòtan, guys, se pa kòmsi m ta di w mete yon pil dlo, se si w mete yon ekip dlo nan rens lan, l ap vin vrèman, vrèman, vrèman dlo, li p ap epè lè ke w ap bay cheve w, li kòmsi ke pa vrèman ki bay nan cheve a. Kidonk mwen mete yon kantite dlo diri, yon kantite rens ladan li. Kounye a lè ke mwen fin mete dlo a, guys, so mwen sipoze sekwe li pou tout kapab byen, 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 byen melanje, paske nou konnen rens lan li yon ti jan bout, e dlo diri a menm fòk kòmsi bay pou l kapab byen melanje. Mwen fini la, kounye a nou pral wè kòman li ye, li ap wè. Men kòman li ye, a tout nou te wè kòman rens lan t ap tonbe, li pa t vrèman, m ta di nou ke li te yon kòmsi kole, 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 men kòman li sòti. Kidonk, lè ke li pral fè tan l ap fè nan frijidè a, guys, so, l ap yon ti jan vin yon ti jan epè ki p ap twòp, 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 twòp. Brèf, li sòti konsa, guys. So, al eseye li ou menm, oubyen si w gen yon lòt fason ke w konn fè li tou, m ta konseye w kontinye avèk li paske li vrèman bon pou cheve, guys. So, pa bliye, guys, pou like, pa bliye pou kòmante, pa bliye pou share. Se la ke m ap mete fen avèk videyo a, guys. So, nou konnen ki pwodwi ke mwen pral chache deja. So, men kòman li sòti, guys. Byen fasil epi byen, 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 byen rapid tou. Jere cheve natirèl nou avèk Katy Boko. Bye bye, guys. Enjoy!